ka di nou nan ki objektif ou kreye fondasyon sa? Fondasyon an kreye nan objektif pou kab ede an swa. Dèfwa lè nou wè anpil moun nan sosyete nou an, gen ki pa konn li, genyen ki pa gen kote pou dòmi, genyen ki pa ka manje, e yo inyoran nan tout sa y ap fè. Ebyen nan sans sa, avèk lanmou ke nou genyen, nou di wi nou ka fè yon bagay. Malgre mwayen nou pa pèmèt nou fè tout sa nou kapab fè, men kanmenm nou fè anpil bagay. Men nan sans sa, nou di bon si gen lavi, gen espwa. Tan de vi, tan despwa, men Fondasyon SOS pou lavi nou kreye li jis pou nou kab ede moun nan tout plan sa yo. Men depi kilè òganizasyon sa fonde? Ok, nòmalman depi an 2012 gen yon òganizasyon ki rele HR, ki se Haiti et ses rêves. Se li menm ki anjandre e Fondasyon SOS pou lavi depi an 2016. Ok, se Haiti et ses rêves ki anjandre Fondasyon SOS pou lavi. Men èske nou gen yon adrès, nou gen yon nimewo telefòn an ka si yon moun ta vle ede fondasyon an? Ok, adrès nou se 51 Fontamara 27. 51 Fontamara 27, nan devir estasyon kamyonèt la. Epi telefòn nou se 46 00 65 75. 46 00 65 75 epi nou gen Natcom tou ki se 55 75 97 92. Non pa w se? Johnny Michel, prezidan Fondasyon SOS pou lavi.